Ban nou plezi, ede n reflechi, renmen peyi nou, wè byen pou tout moun. Ou se frè pa nou. Ou bliye tèt ou, pran tan fanmi ou, pou pote lanmou bay fanatik ou. Ou se frè nou. Si m te gen zèl, m ta vole, vole. Yon zetwal file, gon lejann ki tonbe pou mèt mizik la an dèy. Sa nou poko ka kwè. M santi m pa ka chante, m santi zantray m ap rache. Mika vye frè, premye atis k akonpanye. Jisko nan poko janm ka kwè, dakò ale nan poko prè. Rele anmwe gad on doulè. Ap seche dlo nan je. Yeah, Mika, I miss you, man. Just me no life, you were more than a blame. The tears keeps falling down my eyes like it's rain. Oh no, homie, I can't explain it. Vle te jwenn nou sou sèn pou kò w nou pa jou ase. Yo di pou pa tire mouche lanmò nou di w ase. Kraze on festival a on gita, li ka heng pou kò l. Atis ayisyen wè Mika sa se yon. Se kòmsi se te yon manm fanmi m ki te mouri. Paske nouvèl sa te vrèman ravaje m. E m panse ke l te enpòtan pou ke nou te fè sa, paske nou konnen Mikaben, sitou fason l te mouri a, se te vrèman, e nou panse ke l te vrèman enpòtan pou ke nou rann omaj sa nan dimansyon lejann ke Mikaben ye a. E sa fè nou di ke yon lejann pa mouri, enben nou panse ke l te enpòtan pou ke nou te rann omaj sa avèk Mikaben. Pwojè sa pa t ap rive fèt san ke tout moun Leyogàn pa t met men ladan l. Nou di mèsi avèk tout moun Leyogàn. Nou remèsye pè a ki te fè mès pou nou maten an. Epi sa ke nou gen kounye a la sou plas lan, m panse ke se Leyogàn dans son ensemble ki rann yon omaj avèk Mikaben. Zèv yon atis pa mouri. Eksperyans mwen avèk Mikaben, se te yon bagay ki te ekstraòdinè. Paske Mika se te moun tout moun, malgre ou pa nan mizik, men Mika depi ou benyen sipò l, l ap ba ou l. Men Mika pa t konprann ke m se nèg ki sot an pwovens, m poko gen gwo vizibilite. Imedyatman m sot nan podyòm katye, l te wè m gen yon talan lakay mwen. Epi l ekri Real Louis, li di Real Louis konsa, M ap bezwen Obed Louis wi pou omaj papa m ki se Yonel Benjamin. Mikaben pa t pi bon zanmi m men se te moun tout moun. Kote ke tout bèl atis li te renmen. Sensèman fò m di sa tout kè m. E se yon bagay tout moun poko ka kwè. M santi lanmò Mika li touche tout moun. M santi m fyè de travay mwen an tou. Paske m santi l touche tout moun. M santi sa lage on pil diskisyon an m di w sou entènèt la. On pil moun ap pale de li e m santi m fyè an m di w paske n voye Leyogàn devan. M felisite tout lòt atis ki travay yo. Tout travay selon yo menm. Ou konprann wi. Men nou menm nou di Leyogàn devan, nou di sa sèlman. Se yon mò prematire. Donk sa vle di tout sa misye te kapab bay. E m fè yon pòs konsa sou Facebook. M di pyès moun pa ka konnen ki valè ak ki valè pwojè, ki valè rèv ki mouri nan kò Mika. Paske la a 41 ans sèlman, misye gentan fè tout sa l fè yo, misye gen anpil ankò pou l te bay. Ou wè, e sitou se yon atis ki jenere, ki prèt pou l kolabore avèk tout moun. Donk vrèman pèt la imans. Nou menm nou fè pati de rara e Mika Ben fè pati de konpa, rap, tout yon seri de bagay. Men yon ikon konsa, yon nèg tankou Mika ki mouri avèk drapo peyi l, ki mouri ak tout zam li nan men l, demen si Dye ve va ka pa m, va lanmò pa m, e. E kwè m si w vle, li gen dwa se devan yon bann de rara avèk frèt taye m mwen mouri. Pèsonèlman, m pa ka di twò gran choz, men jounen jodi an, e pou sa ke l reprezante pa sèlman pou Ayiti, men pou lemond antye, m panse se yon mesaj ki fò ke nou voye pou n di ke men kisa Mikaben reprezante pou Ayiti an jeneral. Etan ke yon atis, se petèt youn nan pi bon modèl ke yon moun te kapab swiv, pe enpòt tandans ke w te kapab rapwoche. Tanpri souple di nou se pa vre. Li twò bonè pou Mika ale. Èske lejand nou an te pase? Te pase, di n se pa vre. Tanpri souple di nou se pa vre. Li twò bonè pou Mika ale. Èske lejand nou an te pase? Te pase, di n se pa vre.